Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Woy, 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 m tonbe, m tonbe. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Ay. Sa mi fanatik mwen yo. M fin montre nou yon zen. Poze son. John ranje kamera sou mwen John ranjel John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon ok. M pral rete bay nonm. M pral montre nou yon zen la poze nou. Nou pral wè poze. Gade sa. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. E pa lè m te konn te lèd. Ah ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Konsa m te lèd. Sa poko janm anyen. Ban m ka. M pral di nou gade, gade sa ankò. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Ou wè la, se lè yon ti granmoun, yon ti granmoun ri pa gen dan. E la menm. Ay fòm sa m gen menm. Pa gen diferans yon ti granmoun piw. Ah ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Atche. Se Yo gen rezon. Fanm gen rezon pa vle wè m lan mesye. Fanm gen rezon. Jan m ye a la, bout tèt an m gwo, men bèl zòrèy an m. Epi, depi yo, depi m rele yo, yo vèkse m. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Lavi. M pap dekouraje. M ap jwenn youn kanmenm. Malgre se bourik k ap pran m. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Kabrit, kochon, m ap jwenn youn kanmenm. Gen yon kabrit k ap pran m. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. E sa fè ri men se vrèman malere. Retounen nan.